Mwen se Mike, mwen gen 22 zan. Jodi a mwen kontan sou plato a pou m rakonte nou istwa m. Istwa m se yon emisyon Safe Entertainment pote pou ou, se pou w ka vin degaje konsyans ou, fistrasyon ou, sa w sibi nan lavi w. Istwa w ka sèvi yon leson pou yon lòt moun. Istwa w ka chanje kominote a. Ou ta renmen patisipe, ekri nou sou WhatsApp nan nimewo k ap pase nan videyo a. Istwa m tris, li rete kòm yon leson m ap etidye chak jou nan lavi m. Istwa m tris, li rete kòm yon leson m ap etidye chak jou nan lavi m. Mwen pataje istwa m se pou m ede kominote m ap viv la. Jan m te di nou deja, prezans mwen la jodi an se pou m rakonte nou yon istwa ki vrèman trajik. Lè m ap panse a sa, sa vrèman twomatize m. Sa fè deja 6 an, men nan panse m se kòmsi se te yè. Kote ke nan moman ke m pral rakonte nou sa, fò m gen anpil kè pou m pa kriye tou sa. Pou m al dwat o bi, mwen sonje se lè mwen t ap fè segond. Nan klas la te gen yon bèl demwazèl. Vrèman bèl. Tout moun nan klas la te fou dèyè l. Kit ou te fi, kit ou te gason, ou pa ka pa atire pa bote l. E ou konnen jèn gason vrèman cho, epi mwen te deside abòde l. Li t ap fè retisans, men kanmenm mwen te arive pèse baryè l. Epi nou te vin damou. Des inséparables, tankou de ti pijon. Se te bèl womans, bèl ti moman. Malgre se te yon relasyon an kachèt paske paran l te vrèman strik. Li pa t vle ni manman l ni papa l konn sa. Menm okenn moun nan fanmi l. Li pa t vle pèsòn moun konnen. Paske li te vrèman pè pou paran l pa t fè l yon bagay mal, paske yo te di l ke li twò piti pou l renmen. Kanmenm, ou konnen, granmoun 16 an, yo twouve ke l twò piti. E mwen pa kont sa, paske kanmenm, nou pa vrèman gen laj pou n reflechi. E se sa ki ta pral koze anpil pwoblèm pi devan. Se te yon relasyon ki te vrèman bèl. Nou te konn enjoy nou anpil, paske ou konnen, ti relasyon an kachèt toujou gen anpil bèl bagay ladan l, paske tout prèske moman w ap fè yo se nan veye moun tou sa. W ap veye paran w bay manti pou n al enjoy tou sa. Epi, te konn gen anpil bèl moman. Kote ke menm nou te konn al nan pwogram, se mwen ki fè l fè premye eksperyans sa yo, eksperyans sòti, eksperyans anpil lòt bagay ke l pa t konnen, li pa t konnen vrèman. M ka di w ke, jan moun yo konn di an, se mwen ki ouvè lespri l. Men, gen yon bagay li te toujou pè. Li te toujou pè rantre nan yon relasyon avè m. Lè m di relasyon an, m kwè nou gran timoun nou konprann. Paske li toujou ap panse ke sa ka rive si sa fèt pou l tonbe ansent. E se yon bagay ke li pa t janm imajine rive l. Men ou konnen jèn gason, m ka di se premye bagay ki enfliyanse nou depi nou nan yon relasyon. Depi nou gen mennaj nou, nou toujou anvi konn kisa l genyen, kisa l pote, ki nou anvi konn ki gou l genyen. Epi, m toujou ap fòse l, fòse l, fòse l, fòse l, jiskaske yon jou, li arive sede. Men w konnen de timoun ki pa vrèman gen laj pou yo panse, nou fè bagay san prezèvatif. Men, m pa t met nan anyen nan tèt mwen ke sa te ka yon pwoblèm, paske pa gen okenn moman m te panse ke yon malè grav te ka rive m. Men li menm li te toujou ap doute, te toujou ap panse, ap di, èske si p ap rive, èske sa p ap rive? M toujou ap di, non, poukisa w ap fè ilizyon sa yo, w ap mete tout sa yo nan tèt ou? Jis panse pozitif epi tout bagay ap pase byen. Jiskaske yon jou, li rele m, li di, sa fè 2 mwa depi l pa wè règ li. M te yon ti jan enkyè men m vin di, ah cheri ou konnen ke ou anemi, fò w manje plis fèy, fò w pran legim, ou konnen, jèn gason n ap bay ti pawòl. Men sa pa anpeche ke m te vrèman enkyete m. Sa pa anpeche ke m te konn menm rive pa manje, paske kanmenm, lè m ap imajine mwen menm ki pa prepare, ki sou kont paran m, e li menm tou ki pa prepare, paran l pa menm konnen, lè m ap reflechi a tout sa, m te konn vrèman fistre. Epi, jou ap pase, n ap pale. Li toujou ap enkyete l, tou sa. Lè n rive sou 3 mwa, nou wè ke règ la pa janm fini. La, se pa enkyetid ankò. Sa menm, èske gen yon mo ki pi gran ke enkyetid? M ka di se sa, se sa nou te kòmanse ap fè. N ap panse, n ap imajine kisa n pral fè. Èske gen yon opsyon? Èske gen yon solisyon? Lè m reflechi byen, m vin avèk, aprè plizyè refleksyon, plizyè, plizyè refleksyon, m vin wè ke pa gen lechwa. Mwen te di l ke n ap kenbe l. Paske kanmenm se kado Bondye, nou pa gen lechwa. E fè kwakseswa nou ta fè, se kòm yon meurtre l ap ye. Men li menm li pa t dakò. Paske l te di kisa l pral fè, kisa l pral fè, sa l pral di manman l. Papa l ap tiye l, kisa pou l fè? Mwen, mwen te chwazi di l ke m pral lakay ou cheri, m pral lakay ou, m pral konn paran w, n ap fè konesans, si le fo menm pou m mennen paran m lakay ou, malgre ke m poko vrèman mete paran m okouran, men n ap pran kouraj nou a de men pou n eksplike tout bagay. Kanmenm, Bondye ap ede nou, n ap jwenn yon solisyon. Men li menm, li te pèswade ke se enposib. Se vrèman enposib paske papa l p ap pè tiye l e menm abandone l. L ap imajine kijan lekòl li pral ye, rès etid li, èske l gen mwayen pou l okipe yon timoun, paske gen yon timoun pa yon senp bagay. E jan m te di nou deja, se de timoun. Se kòmsi de timoun ki pral gen yon timoun. Sa te fistre nou amò. Amò. Epi, jou ap mache, jou ap mache, jou ap mache. Nou vin rive sou 4 mwa. Men pou m byen di w, li te kòmanse ap rate jou lekòl. Li te vin menm kòmanse piti paske l ap panse e l gen anpil lòt sentom ki kòmanse vini. Li te vrèman vin ap mennen yon vi kache. Paske li pa vle paran l konnen l ap mennen yon vi kache. Vin rive yon moman mwen pa wè l ditou. M ap enkyete m e m pa ka al lakay li. M konn ap eseye pase bò lakay li pou m Isi voye ti koudèy men m pa janm wè l. Jiskaske m vin aprann nan bouch yon zanmi l ke li mouri. M pa kache di nou, mwen santi se kòmsi tout mond lan ki te efondre avè m. M pa t janm vle kwè nouvèl sa a. M ap mande èske se vre, èske se vre sa yo di a. Jiskaske m vin deside al fè pwòp envestigasyon m. M al chèche, al kot tout zanmi l yo, se toujou menm pawòl la. E lè m fè yon rechèch plis apwofondi, mwen vin aprann ke chèche jwenn solisyon, l al kot zanmi l yo, pran remèd, e se sa ki vin koz lanmò l. Sa ki te pi di nan istwa a, se ke m pa ka al lakay li, m pa ka fè anyen, e m te ka menm pa asiste antèman l si m pa t nan menm lekòl avè l. Paske yo te vin bay otorizasyon pou elèv yo vin nan antèman an. Se te yon moman ki te vrèman di pou mwen. Se aprè 2 zan, m ka di lè m vin fè filo, m vin resi gen yon relasyon. Paske sa te toujou ante may mwen. Jiskaprezan, m konn rete m ap panse a sa epi dlo sot nan je m. Pou m byen di w m te renmen l amò. Menm plis ke nou pa ta imajine. Men m ka di ke nan chak relasyon m yo, m toujou pran le tan pou m rakonte patenè mwen an istwa trajik sa e pou m eseye ba l de konsèy pou m di ke m pa ta kontan sa rive nou e mwen pran le swen ke tout sa m ap fè m toujou mete prezèvatif. Konsèy m ap pote pou jèn parèy mwen yo, se ke mwen konnen nou nan laj foli, ke 16, 14, 15, 17, tout sa yo se laj foli yo ye. Nan tèt nou, avan nou fè yon bagay, pran le tan pou nou reflechi. Te mèt te kèlke minit, reflechi 2 fwa pou n di, pou n konn ki repèkisyon sa ka gen sou lavi nou. Ki sa sa ka koze nou pi devan. Paske, dèfwa, pou kèlke minit de plezi, ou konn gache tout yon ane, tout dèzane nan lavi w. Konseye nou reflechi avan nou fè kwakseswa. E lè nou pral nan yon rapò seksyèl, make sure ke nou gen prezèvatif nou. E konsèy m ap pote pou paran yo, si n te ka gen yon relasyon ki pi fèm avèk pitit nou yo. Fè yo vin bon zanmi nou. Fè yo vin kolòn nou. Se pa sèlman rete strik, fèmen l, kenbe l, sentre l, non. Fè yo vin chouchou adore nou. Fè yo bon baz nou. Kote ke yo ka rakonte nou tout ti sekrè yo. Se vre yo p ap di nou tout. Paske kanmenm, nou pa nan menm tranch daj avè yo. Y ap konnen ke kan n ap gen yon ti bagay n ap repwoche yo pi devan. Sèt, Men, gade pou n wè si n te ka rantre yo plis sou nou. Paske dèfwa, yo konn bezwen konsèy nan men nou. Yo konn bezwen konn sa ki gen nan lavi an. Nou menm ki gentan viv yo, m panse ke se nou ki mye plase pou n fè yo konn sa k gen pi devan. Paske si nou te jwenn posiblite sa, si nou te jwenn ankadreman sa nan men paran nou, m panse ke sa k rive a, li pa t ap rive.